Mesye, nonm sa soti pou touye m vre, mesye. Soti pou touye m vre, mesye. Nonm sa soti pou l touye m vre, mesye. Nonm sa konnen l ap rache tout branch cheve nan tèt mwen lage atè. Li fin rache tout branch cheve nan tèt, tout branch pwèl mwen lage atè. Nonm sa soti pou touye m vre, mesye. Men se kote ti panyòl, men se lè m pantalon dòmi an m pase men m konnen m ap jwenn ti panyòl, m pa wè ti panyòl si l moute si l desann non. M pral rele l pou m konn kote l ye. Nan lè sa, kote l fè. Bon, ti fanm sa a m te wè k ap mache isit la, k ap bay ti panyòl payèt, k ap bay ti panyòl payèt la. Piga ti panyòl al mache, al dèyè ti fanm nan non. Ti panyòl genlè konnen l ap touye. Ban m rele l pou m konn kote l ye. E lè m pantalon dòmi an m manke mouri wi. M pantalon yon sèl bagay nan tèt mwen lè m vini m pase men m pou m jwenn ti panyòl wa fè m jwenn li. Mande m si l monte, si l desann. Ban m rele l m kase met nan men. Alo ti panyòl. Oh, ou lopital, ki kote w ye? Bon w ap dòmi avè m la yon sèl kou a m pantan nan dòmi m pase menm si w moute si w desann m pa konnen m pa wè w kote w ye? Apa w pa ka pale? Kisa k bon nan kò w konsa ti panyòl? Oh. On sèl kou ti panyòl kouche la. On sèl kou l kouche la, m ap chèche l si l moute si l desann m pa fouti wè kote l fè. Ti panyòl, m pa kwè e kay vwazin nan w ta ale non. Franchman m pa kwè e kay vwazin nan w ta ale. Kisa? Kisa w ap di m la ti panyòl? Oh, ou bouke dòmi avèk fanm k ap dòmi ak gwo wòb sou yo? M pa konn sa w ap di m la mwen menm ti panyòl, se yon moun legliz mwen ye. Se yon moun legliz mwen ye, m pa ka mete nenpòt bagay pou m dòmi ansanm avè w. Si w santi w pa dakò, lè m ap mete rad yo pou dòmi, ou santi w pa dakò, e sa k fè w leve w ale san ke w pa eskize m? Ou soti san ke w pa eskize m, sa vle di ou santi w mare ansanm avèk mwen ti panyòl. Ou mare ansanm avèk mwen ti panyòl. Ou santi w gen pwoblèm ansanm avèk mwen ti panyòl, e pa vre? M pral pot Jezi plent pou ou ti panyòl. Pa kite m pot Jezi plent pou ou ti panyòl. Paske lè w te marye avè m, ou te marye avè m pou lavi. Kounya la, chak jou, yon sèl bagay w ap fè, yon sèl bagay w ap fè depi w ap dòmi avè m, ou toujou leve w sòti. Ki kote w ale ti panyòl? Sa se dènye fwa pou m pran sa nan men w ti panyòl. Ki kote w ale? Oh, ou santi w fatige avèk gwo wòb sa m ap dòmi tout lasent jounen an ti panyòl. Men ti panyòl se yon sè legliz ke m ye. M pa ka mete nenpòt rad pou m dòmi ansanm avè w ti panyòl. Se nòmal pou m mete gwo wòb sou mwen pou m dòmi? Oh oh. M pa t konn sa mwen menm. M pa jwenn. Oh, chak jou m legliz mwen, m toujou tande pastè m di m, lè w pa mete gwo rad, pa mete rad kale kò, toujou mete rad ki kouvri jenou w, mete rad ki kouvri ponyèt ou. Kit w ap dòmi, kit w ap soti, kit ou lan kay avèk mari w. Mwen menm m pa t konn bagay konsa, fò m mete, oh oh, he, an, pou m dòmi fò m, non cheri, si se pou sa m p ap vann Bondye m nan avè w cheri. M p ap ka fè sa. Non. He, non cheri. Enposib. E gwo rad mwen pou m mete. Si w santi w pa kapab, m p ap kite Bondye pou ou cheri, ou mèt ale. Ki kote w ye la ti panyòl? M di w mèt ale w ale. Ti panyòl atansyon ti panyòl. Ti panyòl atansyon ti panyòl. Atansyon ti panyòl. Ou konnen Bondye pa vle sa. Ou konnen chak jou pastè ap preche de bagay sa, li di, piga moun, fanm dwe mache avèk kò w kouvri. Lè w ap dòmi fò w mete gwo wòb sou ou pou tout kò w kouvri. Si mari w bezwen w la grate w, oubyen grate pye m. Ou konn prensip la deja ti panyòl. Ou konnen deja se grate pye m ti panyòl. Se pye m pou w grate ti panyòl. Ou leve ou sòti plizyè fwa. Ti panyòl, tifi sa mwen k ap mache tout lasent jounen avèk ti bout bagay sou li ti panyòl, piga e nan li w pran feeling ti panyòl. Ti panyòl piga e nan li w pran, ou pran, non ou pa t ap janm fè sa, ou pa nan afè a timoun, ok. Ebyen ki kote w ye ti panyòl? Di m ki kote w ye ti panyòl. Sa vle di e paske m mache avèk gwo rad sou mwen, avèk twòp bagay gwo long sou mwen ki fè w ou pa pran plezi nan mwen menm, ou pran lari, ou leve ou kite m nan kabann nan ti panyòl. Ti panyòl, fòk, ti panyòl vini m pale w. Vini nou fon ti pale ti panyòl. Vini nou fon ti pale. Ou ta di m sa deja cheri. Ou ta di m konsa, pa dòmi avèk gwo wòb long sa yo sou mwen. Ou ta di m sa deja, sispann met bout pantalon, ou ta di m sa deja cheri. Ou ta di m sa, m t ap korije sa. Ou pa ka, plizyè fwa m wè w fè, e jodi a, bon, ki, e Bondye k fè m poze w kesyon sa wi. E Bondye k fè m poze w kesyon sa. M pa t ap janm konnen. Paske plizyè fwa m wè w ap dòmi ansanm avèk mwen la a, ou leve w sòti. Ou sòti m pa wè ki kote w fè. Bagay la ap domine m, li domine m, li domine m, m vin tounen, bon m vin tounen blòk zo. M tèlman reflechi. Oh! M tèlman reflechi, bon, m tèlman sezi la lè m leve m pase menm. Dabitid ou konnen e grate ou konn grate pye m, m wè w leve. M pase menm pou m, lè m panse m pral tonbe sou ou, epoutan, se dra a m wè wi. M sezi anpil wi. E ti gout dlo m kouri m al bwè wi. Ti panyòl ou pa ta fè m sa ti panyòl. Gen bagay ou pa fè moun. M pral pran jenou m pou ou ti panyòl. Fò w tounen. Ou pap tounen? Oh, cheri nou gen dizan maryaj. M ap dòmi avè w menm jan, menm jan w toujou ap fè menm bagay la. E sou dizan an la m dekouvri kisa k konn fè w ap kite kay la tout lasent jounen ki fè w ap fè kont avè m tout lasent jounen an. Ah ti panyòl ou mechan. Ou mechan. E pa mwen ki mechan, e pastè m ki mechan. E pa ou menm ki mechan, e pastè m ki mechan. Kòman fè pastè m mechan an? E daprè labib wi. Oh. Depi w legliz ou kretyèn ou sipoze dòmi avèk bout pantalon anba rad ou, wòb ou sou ou. Pou kouvri tout kò w. Paske w konnen si w mache avèk kò w konsa, ou dòmi konsa, w ap peche. M mèt al jwenn pastè m nan. E pa konsa pou w pale avè m monchè. Ou pa dwe di m sa. Lè w di m sa w blese m. Ou se mari m, ou pa ka di m pou m al jwenn pastè m nan. Kòman m ap fè pou m al jwenn pastè m nan? Èske l se mari m? Èske pastè a ka pase? Gen de bagay m pa ka pale. Èske l ka fè l pou mwen? Ah, ti panyòl, m pa vle w aji konsa, ti panyòl. Cheri, vini. Vini, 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 nou fon ti pale. Vin nou fon ti pale, cheri. Ok, m ap aranje tout bagay. Ou mèt achte tout sa w ta renmen m mete yo. Achte yo, cheri. Depi w achte yo, madanm ou ap mete l. Ou di, oh, menm yon ti poud ou pa janm wè nan figi m. Menm ou toujou wè figi m gra. Oh cheri, ou pale avè m twò mal. Ou pale avè m twò mal, cheri. Sa touche m. Sa touche m jis nan kè. A vle di, cheri, konsa w toujou ap gade m nan kay la? Oh, ou pa ta fè sa, cheri. Sa vle di ou toujou wè figi m gra. Ou toujou wè, oh, ou konn wè lòt bèl fanm tou, cheri. Ou tande? Èske ou tande? Ou tande? Ou toujou wè lòt bèl fanm, figi yo byen bèl nan lari a, bèl, bouch yo byen woze. Ou konn pran feeling nan sa, cheri. Sa konn domine w e sa k fè w pa ka ret nan kay la, cheri. Bon, cheri, bon, demen si Dye ve, fò m al kot pastè pou m konnen èske m ka poudre, èske m ka mete woujalèv, èske m ka pran swen kò m, paske mari m bezwen, vle kite m nan sans sa. M p ap ka kite, m p ap ka kite, m p ap ka pèdi mari m, mari m, oh, mari m gon bagay, oh! Men m p ap ka pèdi l, cheri, m p ap ka pèdi l poutèt pastè, men m p ap ka pèdi l vre, cheri. Oh, bagay sa mari m gen nan pantalon l, oh! Non, menm si mari m pa gen lajan, bagay sa gen nan pantalon l lan, m p ap kite l ale poutèt pastè, paske mwen, mari m renmen bèl fanm. Bon, e pa lèd m lèd deja, m pa lèd dekwa. E paske, e kòz de bagay legliz sa ki fè m vin tonbe nan eta sa, m p ap kapab, m p ap ka pèdi mari m mwen menm. Cheri, ou mèt vini, wi, ou mèt vini, m ap aranje tout bagay, cheri. Demen si Dye ve, m ap pral soti pou m al achte tout sa w renmen yo, cheri, pou m ka fè w plezi, bebe. Ou mèt vini, cheri. An kesyon pastè, m pa pale m de bagay pastè, cheri, pou mwen, m p ap ka pèdi mari m nan poutèt pastè, men menm. M deja gen ou deja, cheri, m p ap ka kite, si m kite w ale la, cheri, m pa konn sa m pral jwenn ankò. E si w ale, cheri, m pa bezwen w ankò ditou, cheri. Ou twò bon pou mwen, bebe. Ou twò bon pou mwen, cheri. Ou mèt vini, cheri. Ou mèt vini. M ap aranje tout bagay, cheri. Ou mèt vini, bebe m. M p ap kite w ale, cheri. Ou mèt vini. Vini, cheri. Vin jwenn madanm ou. Demen si Dye vle m ap soti pou m al achte tout bèl ti bagay mari m bezwen. Ou wè? Èske w wè? Men èske w wè? Nan koute pastè gade m manke pèdi mari m. Nan m koute pastè, koute pawòl pastè ap di m. Imajine w, lè pastè a wè lòt fidèl vin legliz la, lè l wè yo met bèl ti bout jip, li pran feeling anba jip yo. Mwen menm, se tout lasent jounen, yon gwo wòb ki pou sou mwen. Mwen, m p ap kite mari m. Cheri vini tande, cheri vin jwenn madanm ou. M ap aranje tout bagay cheri. Dakò bebe? Ok cheri, vini, vini cheri, vin jwenn madanm ou. Madanm ou pral fè w plezi, tout sa w renmen kounye a madanm ou pral fè l tande cheri. Vini bebe. Ok cheri, madanm ou pral ba w feeling cheri. Li pral ba w feeling, vini bebe. Dakò cheri. Yeah. Èske w tande? Èske w wè ki sa k ka rive? Èske w wè ki sa k ka rive? Kòman w ka pèdi mari w? Lan pran pawòl pastè. Lè pastè ap di w ke pa mete poud, pa toujou mache avèk po senp, fòk ou pa mete poud nan figi w, fòk ou pa fè sousi w, fòk ou pa mete menm yon ti glòs nan bouch ou, fòk ou toujou mache avèk figi w byen gra pou w viv pou Bondye. Hein? Èske w wè kòman m manke pèdi nèg la? Antouka konsèy m ap ba nou, nou menm ki marye, nou menm ki gen mari nou, nou menm ki renmen, nou legliz se vre, nou renmen Bondye se vre, n ap viv pou pastè se vre, men gen yon fason pou mete w. Sa ka rive ou senp, ou senp, ou pa renmen poudre, ou pa renmen makiye. Men lè w ap soti, fòk ou pran swen kò w. Lè w avèk mari w, gon jan pou mete w, pou fè mari w santi li gen yon fanm bò kote l, pou fè mari w santi li ka pran feeling nan ou tou. Se pa sèl lè, se pa, menm lè ke m konnen li ka pran feeling nan yon lòt fi vrèman, men si ke ou lage kò w nèt, li ka pran feeling plis nan yon lòt fi. Pa bliye, lè ke w ap viv lan kay avèk moun nan, li wè w chak jou nan zye l. Ou konprann? Li wè w chak jou, se pa menm bagay avèk lè ou te renmen ansanm avèk li. Fòk ou mete w nan yon fason chak jou pou l toujou anvi wè w, lè l wè w pou l toujou kontan wè w. Ou konprann? Paske lè ke ou di ke w ap viv pou pastè, w ap mache pou pastè, ou kòmsi e sèl ou menm, la chair est faible, hein? Ou konprann? Moun nan kapab, li legliz se vre, li ka wè yon lòt moun ki fè kè l kontan, ou konprann? Ke l pa konn wè w. Pa viv paske bon, nou twouve nou di ke nou kite moun ap fè nou bagay kò nou. Pandan w sou tè sa a, se fè kò w plezi, fè tèt ou plezi. Ou konprann? Ou ka fè cheve w bèl, ou fè cheve w bèl. Ou ka fè figi w bèl, ou fè figi w bèl. Ou ka woze bouch ou, e sa k ka fè w santi ou ka fè tèt ou plezi nan fason sa a, fè tèt ou plezi. Ou ka mete yon wòb ou konnen ki kout, ki ka fè mari w kontan, ki ka bagay, fè l. Paske se mari w li ye, pa paske pastè di w fòk ou sesi, fòk ou sela, epi ou menm w ap mache nenpòt kòman, w ap mache lage kò w, ou p ap rele sou kò w, ou p ap pran swen kò w, ou p ap pran swen vizaj ou, pou w di w ap viv pou pastè. Lè w gade nan mont ou, cheri, w ap wè l 13 è pou ou, kòm manman m toujou di. Ou konprann? Poutèt pastè a, ou p ap menm yon ti savon ou p ap achte pou lave figi w, pou retire grès nan figi w. W ap viv pou pastè. Epi mari w menm byen renmen lè yon fanm byen bèl, lè fanm li byen kale kò, lè fanm li byen kokèt devan l. Ou ka gen cheve natirèl, ou penyen bèl. Ou konprann? Fòk ou chèche detanzantan, ou chèche detanzantan kisa k fè moun nan plezi, kisa k fè l plezi. E avè l ou ye. Fòk ou fè l plezi, fòk ou fè bagay l ap renmen. Fò w swiv tou lè w soti a mari w, ou konprann? Ou ba l devan pou wè ki moun l ap gade, si l wè lè l wè yon bèl fanm k ap vin devan l, byen abiye, byen kòkèt, si l p ap ba l yon ti koudèy, Fò w swiv sa tou. Si w wè l konsa epi ou menm ou mete w nan fason sa tou lè w ap mache avè l pou l pa wont mache avè w, pou l santi l ap mache a madanm li, madanm li bèl, madanm li fre, madanm li santi bon. Bon gen de moun, m konnen tèlman levanjil la fò sou yo menm yon ti pafen yo p ap met sou yo, yo di Bondye pa vle sa. Hein? Bon kòman pou nèg la pa kite w? Kòman pou l pa kite w? Kòman pou l pa kite w? Kòman pou l pa fè lòt, kòman pou l pa fè lòt ti gengenn sou ou? Hein? Lè l antre nan kay la, ou tankou dyab avè l, ou tankou lyon avè l. Li p ap kite w? Li p ap kite w, men cheri, l ap bay moun manje nan bout kann ou an, cheri. L ap bay moun souse nan bout kann ou an. Èske w konn sa? Dèfwa tou fò w pran tan pou chita, pou fè mari w plezi, e kòmsi yon defile w ap fè pou li lè l la. Ou abiye w cheri vini. Ou tounen yon mannken pou li, pou w ap defile devan l lan epi danse pou li, fè kè l kontan. Ou konprann? E tout sa yo, se sa k fè moun nan santi l ap viv. Lè sa l santi vre lè l nan kay li bon. Anyen pa enterese l deyò a bon. Li pa gen anyen ki enterese l vre. Ou gentan fè tout pou li. E pa sèlman lè ou fè sèks tout lasent jounen ki ou atire moun nan, ou atire moun nan, ou fè kè l kontan non. Men, jès yo konte tou. Fason w mete w la konte tou. Èske w konprann? Haitian Pearl ap di ke li gen yon lanmou ki fò pou nou, yon lanmou ki sensè pou nou. Se poutèt sa Haitian fè videyo sa a. M panse ke w ap jwenn anpil bagay nan videyo sa a ki sa ka rive gen moun ki ka renmen l konsa tou gen moun ki ka pa renmen l. M ap di nou ke m gen yon lanmou ki fò pou nou e m ap travay pou m vini avèk bagay m konnen k ap fè nou plezi, k ap fè nou kontan. Pa neglije abòne avèk chanèl YouTube mwen an silvouplè. Silvouplè! Silvouplè! Ban m yon like, pataje videyo pou mwen, gade yo, kite yon kòmantè. Silvouplè, pa neglije abòne. M ap di mèsi avèk tout moun ki te la depi nan kòmansman, ki la jiskaprezan e ki toujou kòmante lè m lage yon videyo, m ap di nou mèsi. Mèsi ankò, m ap di ke mwen gen yon lanmou ki fò pou nou, yon lanmou ki sensè pou nou. Dakò! Se la m te rive avèk ti videyo a. Si w renmen l, ban m yon like. Si w pa renmen l tou, kite yon kòmantè.